Yè mwen tande yon Ayisyen ki fè pale anpil de li k ap pale, ki se Rod Joseph, k ap eksplike kòman Moïse Jean Charles, senatè Moïse Jean Charles, fè rive vin antre nan caricom. M ap di nou, pèp ayisyen, premyèman, pa t janm gen okenn diskisyon ant mwen menm avèk senatè Moïse Jean Charles otou de kesyon caricom. M pa t janm met sa nan tèt mwen, m pa t janm panse sa. Mesye Rod Joseph se li ki rele m an premye pou li di m, A, senatè, nou pèdi batay la. M poko menm konprann sa l vle di m nan. Wi, ke Larisi di li p ap ede Ayiti si aktè ayisyen yo pa rantre nan solisyon caricom nan. M di l m pa konprann. Kòman Larisi fè ap di yon bagay konsa? Li di m wi, se konsa l ye, m sot fè 4 jou ansanm avèk anbasadè ris nan Nasyonzini, se sa l di m. Oubyen y ap enpoze nou yon anbargo ansanm ak Ameriken, ansanm avèk tout lòt peyi yo.